Promoallmusichaiti.net se sèl sit ayisyen ki ba w posiblite mete mizik ou pou kont ou. Monte sou sit la, kreye kont ou, depi menm kote ou fin kreye kont ou an, w ap kapab met mizik ou vle, kantite w vle, jan w vle. Pop TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen nou vin avèk 2 aktyalite pou ou. Premye aktyalite a se Wendyy ki deside pale de retrèt li e Fantom ki fè premye milyon views li sou YouTube, se pa de pale anpil bagay sa ap fè. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Ebyen ou bezwen pwomosyon pou mizik ou, videyo, ou kapab kontakte nou nan nimewo ou wè ki anlè a pou pwomosyon mizik ou. Ekri nou kounye a, nou disponib sou WhatsApp pou kapab gen pwomosyon menm jan avèk atis sa. Ki toujou ap lite, konbyen k ap tann ki pa machann, men ki toujou prè pou vann, konbyen ki pa avoka, men ki toujou prè pou defann. Jan nou te di l nan entwodiksyon an, Wendyy deside pale de fen nan karyè li paske li te jis dènyèman ap pale pou l di avan ke l pran retrèt li, li vle fè yon konsè. Ebyen fanatik yo te wè sa mal, fanatik yo te kòmanse ap plenyen, di Wendyy yo, yo pa ka, li pa ka fè bagay yo konsa, fòk li bay mizik, si li met fen nan karyè l, kiyès yo pral tande? Tout chinwa yo te vrèman anraje. Ebyen Wendyy te tande kri chinwa yo, Wendyy te deside fè yon tweet spesyalman pou chinwa yo, kote ke nan tweet sa li di, Sanble menm lè m ta, menm lè m ta gen 50 tan si Dye ve, chinwa yo p ap dakò m pran retrèt. Lè m di retrèt la, se pa bagay konnya gang. Bondye k ap deside. Donk se deklarasyon sa Wendyy fè, yon fason pou l apeze kòlè chinwa yo ki te gentan panse ke lè Wendyy ap pale de retrèt la, se pa, se yon bagay ki ap vini byento la, paske Wendyy te pale de yon konsè ke l ap fè avan ke l pran retrèt li. Ebyen, se deklarasyon sa Wendyy te fè. Kounye a la nou pral pale w de Fantom, mezanmi, wi, Fantom, nou konnen, ki fè premye milyon views li. Wi, Fantom, Fantom Barikad Crew, nou konnen ki pa t vrèman aktif sou YouTube, se pa yon nèg ki te vrèman bay rezo sosyo enpòtans sa ke l genyen an. Se pa yon nèg tou ki te gen chanèl pèsonèl YouTube li, se yon nèg ki te konn plis kwè nan medya. E se yonn nan rezon tou ki fè ke baz Fenou Fantom nan pa menm jan avèk lòt atis tankou lè w ap pran Trouble Boy, Wendyy, Baky, lòt nèg sa yo ki te gentan konn kisa YouTube reprezante epi ki te ale nan ling nan. Ebyen sa pa etone m tou si se kounya Fantom kapab fè 1 milyon views sou YouTube, paske Fantom se pa sa k te priyorite l. Se te jwe pwogram, se te fè mizik, fè albòm. E nou, si n ap gade nan fè albòm, Fantom nan 7 a 8 albòm. Donk, se yon deklarasyon Fantom kite tou, apre ke l fin fè 1 milyon views lan, pou l di, pou l tag enpe medya. Pou l di, mwen fè, mwen refè pòs sa pou Jeanne 12, Pimp News, News elatriye, pou m montre moun k ap di Fantom 10, Fantom dat yo, nou ka remake yo fokis sou pòs Fantom lè li fache. Men jamè Fantom k ap viv ak sa l genyen an. Mwen fè 1 milyon view ak yo di sa ak fòs san achte. A antouka pa gen yon jou non. Lòl. Donk se konsa Fantom li menm deside ekri medya yo pou l fè konnen medya yo plis la pou kritike l. Lè ke l fè yon bagay, dènyèman nou sonje ke te gen yon videyo ki t ap sikile kote ke Fantom te nan diskisyon a madanm ni e medya yo te pataje videyo a, men si l fè 1 milyon views lan tou, medya yo sipoze pataje sa tou, paske sa konte nan atis la tou, paske se sa ki defini Fantom nan menm. Donk, Pam TV li menm pa sèlman pale de bagay negatif, Pam TV toujou fon fason li menm pou l pale ni sa k bon, ni sa k pa bon, paske nou menm se sa nou vin fè menm, vin fè w konn atis la de prè e de lwen, vin fè w konnen atis ou a ou renmen an, konnen atis ke w ap fou pou li a. Donk yon gran mèsi a ou menm ki ap gade videyo sa, n ap di w abòne chanèl la, pa bliye pataje videyo sa tout kote pou tout moun, pou plis moun kapab wè l. Tchaw! Promoallmusichaiti.net se sèl sit ayisyen ki ba w posiblite mete mizik ou pou kont ou. Monte sou sit la, kreye kont ou, depi menm kote ou fin kreye kont ou an, w ap kapab met mizik ou vle, kantite ou vle, jan w vle.